Salut, salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, mwen vini avèk yon nouvo pwojè sou channel la pou nou, ki se Kimi Show Experiences nan Repiblik Dominikèn. Kimi Show Eksperyans an Repiblik Dominikèn. So nou n ap gen chans jwenn e n ap gen chans pou nou jwenn show sa sou channel mwen an chak 2 fwa nan yon mwa. Pandan 2 fwa sa, n ap jwenn n ap jwenn diferan istwa ke moun nan te yon eksperyans ke moun nan te fè isi a ki make vi li e kòman sa te ye pou li. Paske nou gentan konnen ke chak moun k ap viv gen yon istwa ke li te gen yon bagay ki te rive l ke ki make li ke li p ap janm bliye. So, etan done ke nou menm nou se foreigner nan peyi a, so, nou, and then nou konnen ke gen anpil moun nan peyi a ki pa gen papye, and then chak moun ki nan peyi sa tou, ki te gen papye, ki te pa gen papye, li gen yon diferan, li gen yon istwa ki te rive l, menm ke li te gen papye, but gen yon bagay kanmenm ki rive l nan peyi a, gen yon bagay kanmenm ki te rive, ke yon eksperyans ke l te fè ki pa t bon pou li, ok? So, se de sa ke nou pral, se nan sa ke show la baze, eksperyans ke moun nan ke li te fè isi a. But, avan ke mwen kòmanse videyo a, jan ke mwen abitye di l la, Si nou fò toujou nan vin gade videyo sa, m ap di w welcome back to my channel. Si nou fò fèk vin gade videyo sa, m ap di w welcome to my channel. Welcome to my channel. So, pa bliye, abòne, like, pataje videyo a pou mwen si nou fò renmen videyo a. And then, pa bliye pou envite yon ti zanmi w pou vin abòne sou channel la. And then, se konsa ke m ap wè ke ou apresye travay ke m ap fè a. Se konsa ke m ap wè ke ou kore, w ap kore jèn parèy ou pou rive pi lwen. So, mwen wè zanmi sa avèk mwen la jodi a la ki ap patisipe nan premye pati show la avèk mwen. E mwen menm tou, mwen espere ke pou m toujou pote bagay pou m toujou pote bagay sou channel la pou nou, pou m toujou pote ti videyo pou nou ka, ti videyo enteresan pou nou ka toujou rete abòne. So, mwen renmen nou anpil, konnen ke mwen renmen nou anpil, anpil. And then mèsi avèk tout moun ki te abòne avèk channel la, tout moun ki te voye yon zanmi pou vin abòne ak channel la pou mwen. So, mwen renmen nou anpil. Salut, Sony. Salut. Sa m salut. Non pa m se Sony. M t ap renmen patisipe nan pati show sa ansanm avè nou. So, Sony, èske ou panse ke, mwen kontan dèske ou patisipe nan premye pati show la avèk mwen. Èske ou panse ke eksperyans sa w pral eksplike nou an la, ke se li menm ki make vi w plis pandan ke w ap fè tè isi a la, se li menm ki make w, ke pi gwo obstak ou te genyen menm? Pi gwo eksperyans ke m te ka fè nan vi m. Ok. Mwen, pandan se tan ke m vin isi, a di pandan se tan ke m t Ayiti, m vini m arive, m vini isi. Ay men m te gon zanmi m ke m te byen ansanm avè l. Mwen ak misye nou t alèz. Ok. Pandan se tan mwen ak misye nou t alèz, kounya misye vini isi, mwen m Ayiti. Ok. Pandan se tan misye vini isi, kounya pandan se tan misye vini m desann Ayiti. Kounya mwen ak misye nou toujou alèz. Bagay kounya misye vin ap ban m konsèy. Ok. Men m te toujou di ke m pa t ap vin isit. Pandan se tan misye ap ban m konsèy, ja m vini m pran nan konsèy la, m vin isi. Misye ap ba w konsèy pou w vin isi? Pou m vin isit. Ok. Kounya pandan se tan l ban m konsèy m vin isit. M pran nan konsèy. Konnen zanmi, lè de moun byen. Ok, ok. Epi kounya menm kote m vin isit ansanm ak misye. Kounya m vini, m bagay m la m poze m. Mwen ak misye nou ansanm, m ap travay, bagay. Men se pandan se tan ke m ap isi, m ap travay. M ap fè mye kay mwen, m rete lakay mwen, mwen ak misye nou ansanm. Ok. Kounya pandan se tan ke mwen ak misye nou ansanm, kounya nou kouche. Solèy kouche, mwen avè l nou vini nou kouche. Ok. Se tande m tande pòt la toke. Kounya pandan se tan ke m tande pòt la toke, kounya lè m mande kiyès, yo di m imigrasyon. Pandan se tan yo di m imigrasyon, sa mwen menm gen pou m fè? M leve m met rad sou mwen. Lè m met rad sou mwen, kounya pandan se tan ke m leve m met rad sou mwen, m leve m leve m soti m ouvè pòt la, ya yo pran m arete m. Men yo pran w, sa fè paske m konnen ke lè polisye konn pran moun, se lè ou jwenn moun nan nan lari, oubyen tou moun nan t ap goumen, men ou pa ka anndan kay ou polisye vini pran w. Non, ou konnen, depi w pa gen papye nan tè a, yo pase se yon lwa ke yo pase, moun ki pa gen papye, a di chèf ap ranmase w, voye w nan peyi w. A di pandan se tan ke chèf ap ranmase w, voye w nan peyi w, kote yo te ka jwenn ou, te jwenn ou anndan lakay ou, y ap pran w, yo te jwenn ou nan lari, y ap pran w. A di pandan se tan ke ou pa gen papye. Ay menm kote sa vin rive l, li vin rive l pase. Ya kounya mwen menm, m vini m leve, yo arete m, yo mete m nan machin, yo voye m al nan peyi m a rad kò m. Ou konprann sa m di w la? A rad kò m, yo voye m al nan peyi m. A di, yon moun ki nan tè a, m t ap renmen, tankou di, tankou pa, tankou pa sa, tankou pa egzanp, youn ki poko vini, tankou mwen menm m deja ladan l deja, youn ki poko vini, m t ap renmen ke, menm si w ta tou, pa egzanp, ou t ap vini, a mwen tankou w ta gen papye, si w gen papye w, ou pi alèz. Depi ou gen papye, ou toupatou nan tè a, ou alèz, jan pou ta alèz, w ap ka travay alèz. Men pa w ap imajine w, ou pa gen papye, gen kote ou ta vle ale, ou p ap ka ale. Se kote w ap chita, fiks. Ok. Kounye a lapolis yo menm pou ou nan menm kote y al avè w? Oh, yo voye m nan peyi m. Yo mete m sou machin voye m nan peyi m. Menm kote yo mete m sou machin yo voye m nan peyi m. M fè m al nan peyi m. Ok. Wi, m al nan peyi m. Ben, pandansetan ke mete m sou machin, m ale. W ap imajine w pou wè, yo pran a 5 è di maten. 5 è di maten pou w ap kouri machin, w ap brase peyi, brase zòn, si yo jwenn, yo pran, si yo pa jwenn, yo pa pran. Ou anndan machin nan la, san manje, san bwè, san anyen, paske w nan machin nan, w ap kouri machin. Lè m fin gade m wè sa, sa trè enbesil pou mwen. Paske poutèt ke m ap kontwole lè m nan peyi m, m pa nan tout bann bagay sa yo, m pa pase mizè. Se yon kote m chita, bagay m poze m, si m gon bagay m ka regle, m regle l. Pou m gade pou m wè ke m vin nan yon peyi enkoni, pou m gade pou m wè, m ap pase bèl bèl sa yo. A di sa m te ka di, yon moun ki pa gen papye, a di pou chache aranje w, menm si w t ap vini, a di w ap chache aranje w yon jan, w ap kreye mwayen pou chache aranje w pou w vini pou w byen pase. Ok. Men apre sa, lè polisye yo vin mete w Ayiti a, sa k pase menm? Anben, pandansetan ke yo vini yo pran m, yo voye m al Ayiti. Anben, m konnen m fè jounen san manje, san bwè. Men m vini m al Ayiti. Lè m rive nan wout, kounye a yo vin mete m atè kote y ap mete m atè a, nan dwàn nan. Lè yo mete m atè, sa m fè? Kounye a m pa gen kòb nan men m, menm pou m achte yon foun dlo, m pa t gen kòb nan men m. Sa m fè? Kounye a m pale, yo a di fò w gen lade pale, depi w rekonèt ou konn pale, w ap ka deklare. Kounye a pandansetan ke m wè Ayisyen parèy mwen, kounye a m nan peyi m. Kounye a, menm si w te timid, depi w ka di, ou konn di bonjou, pa gen kote w p ap rive. Kounye a dja m vini m pale ansanm avèk Ayisyen parèy mwen bagay, m di yo, mande m sa k pase m bagay, m di a. Men m di isit m te ye, Sendomeng m te ye. A migrasyon pran m, yo voye m vini. A rèd kò m yo voye m vini, m pa gon goud nan men m pou m manje ni pou m bwè. M di pandansetan ke yo voye m vini an, dja m vini. M di men kounye a men m rive la, m di m pa gen kòb nan men m pou m peye moto ni machin pou m al lakay mwen. M poko konn kòman m ap fè. Epi kounye a la menm kote a misye di ou pa gen pwoblèm non men m ap ka ede w. Kounye a li pran m, li mete m dèyè moto l, li al mete m nan bout wout. Kounye a lè m rive nan bout wout ankò, m fin desann moto a. W ap imajine w pou wè w fè jounen san manje, san bwè. Kounye a lè m vin rive, m desann moto a. Se prese m prese, m pase menm, m kenbe yon poto limyè. Tèlman w grangou fèb. Tèlman m grangou, m vin grangou, m fèb e m swaf dlo. Kounye a lè m pase menm, menm swaf dlo a, m pa ka bwè dlo a. Poutèt m pa manje. M pa manje. Kounye a m pase menm, m kenbe poto limyè a pou m pran fòs. La se pandan ke m kenbe poto limyè a, menm kote a, epi kounye a m vini m wè yon lòt patnè pa m te byen ansanm avèk Ayiti. Epi menm kote a, li di Sony, li di sa w ap fè la menm? Li di m konnen w te Sendomeng. M di wi Sendomeng m te ye wi. Li di sa k pase w menm? M di a, migrasyon pran m voye m vini menm jan w wè m nan yo voye m vini. M di yon goud m pa gen nan pòch mwen. Se menm kote a, misye pran m, l al avè m, li mete m sou moto l al avè m, li mete m nan wout, m al lakay mwen. Ou wè sa m di w la? Li mete m nan wout, mwen menm m al lakay mwen. A di, tankou pa egzanp yon moun. Men ou pa, depi lè ankò ou pa tounen ankò? M retounen apre, m retounen, apre m retounen, a di menm kote m vini m retounen apre, mwen menm avèk. Kounye a lè w vin tounen, ou vin a papye? Non, m tounen menm jan m te vini, m te vin premye fwa, e konsa m tounen ankò. Konsa m tounen ankò, kounye a m pral pa, e lè sa m pral pase plis mizè. Ou konprann? Men èske w panse ke si toutfwa peyi w te gen, yo te mete travay pou ou, ou t ap vin ret paske si toutfwa yo te la deja, yo voye w tounen lakay ou papye, and then ou retounen menm jan ankò. E w di w pral pase plis mizè. Wi, m pral pase plis mizè. Èske w t ap rete lakay ou si toutfwa te gen travay nan peyi w? Si te gen travay nan peyi m, kote m ta prale m pa gen wont pòt m t ap fè non. Poutèt kisa k fè m soti? Se pou m pa chita, m ap pèdi tan bagay pou m ka travay, lè travay m gen fè m soti. Anben, si te gen travay, si peyi m nan te gen travay, èske w panse ke m pa t ap janm pran wout pou m te soti, m t ap ret nan peyi m travay? Bon, poutèt se travay m ap chache, se de lajan m bon m jwenn travay. Anben, pandansetan ke m vini dezyèm fwa, m retounen. Lè m retounen, se lè sa m pral pase mizè, se lè sa m pral wè sa k mizè a. Sa k mizè a. M potko janm konn sa k mizè. Anben, se pandansetan dezyèm fwa a m vini, m pran wout, anba plenn, m vini. W ap imajine w, ou pa gen papye nan men w, ou pa gen menm yon ti fèy kaye nan men w ki ta sidizan di yon papye. Yon papye. Sou de pye w, w ap bat wout, sot Ayiti. Gen moun ki konn fè 5 jou, gen moun ki konn fè 6 jou, e gen moun ki konn fè 8 jou ap mache. Pou li vin la. E gen moun ki konn anfouye l fè kenenpòt 15, 22 jou, li poko konn kote l prale, li pa konn si pou l sot anlè, si pou l sot atè. Wè sa m di w la? M konprann trè byen. A di pandan se tan dezyèm fwa a ke m vini, lè m vini, m pran wout, m vini. Kounye a m nan bya. M ap kontwole yon bya ki gen 250 moun, fi kòm gason. Men m te gen yon fi ansanm avè m. Pandan se tan manzè t ansanm avè m, kounye a m vini, nou pran wout. M nan bya. Anben, lè l vin rive, n ap mache, nou mache, nou mache, nou mache. Kounye a, lè dòmi vin rive, pou nou dòmi. Dòmi pran nou, n al kouche, nou dòmi. Menm kote dòmi pran nou, bya ale kite nou. Tande? Bya ale kite nou, kounye a nou de sa, mwen menm avèk ti dam nan, nou rete. Lè mwen je m vin klè, lè m gade. Kòman fè bya ale kite nou menm? Nou nan dòmi, bon dòmi pati avè nou, wap nou fatige. Imajine w depi w te gentan fin bay boukong nan lajan, boukong nan pran lajan nan men w deja, l pa konn ede ou menm e ou kouvè tèt ou anba plenn nan. Kounye a menm kote a, boukong nan vini, bya ale, nou menm nou ret ap dòmi. Lè m vin, je m resi vin klè a, lè m reveye gade agoch, gade adwat, m pa wè pèsòn. Ebyen sa m fè mwen menm? M di dja e pitit Bondye m ye, m reziye m. Se la pou m pa t la, m deja la. M reziye m di jan l pase, l pase, si e pou m mouri, m reziye m, si pou m chape tou, m chape. Menm kote a m leve m pran valiz mwen, m met deyò. Pandan se tan ke m pran m met deyò, kounye a m ap mache, m tankou son zwazo, m pa konn si pou m anlè, si pou m atè, paske m ap mache. Tout tan m jwenn wout, se konsa m ap mache, m pa konn kote m ap fè, m pa konn wout. Enben, m ap mache, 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 m ap rive, m fè 17 jou pèdi anba plenn. 17 jou, m pa manje, m pa manje, m pa bwè. Kisa m manje kòm sa m manje? M ap manje mayi kri. Tankou lè m pase nan jaden mayi a, m jwenn mayi kri, m manje. M pase nan jaden manyòk la, m jwenn manyòk kri, m manje. Depi se yon bagay ki ka manje, ki te jan l te ka ye a, obliga w manje. Bon, m pa gen anyen nan men m, sa m fè? M pa gen anyen nan men m, m pa konn kisa pou m fè, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Men alafen, èske ou te rive kote ou prale a? Non, anben, apre m rive kote m prale a. Apre nan pase, m pase mizè, m fè 17 jou pèdi. Sou 17 jou a, Bondye pou mwen. Vrèman kote m t ap renmen pou m te rive a, m pa ka rive. M pa gen frap vre pou m rive. Lè m rive nan wout, m jwenn Ayisyen parèy mwen sou wout ki nan lil yo lakay yo. Kounye a m mande yo favè, yo ban m kote pou m dòmi. M mande si pa gen travay, yo di m gen travay, bagay nan demen si Dye vle m dòmi, nan demen si Dye vle m al travay. Tande? M al travay. A di? Men kounye a èske ou mye kounye a la de pa rapò avèk jan w te ye a, bagay sa yo, èske ou mye? Non, a di w konnen, bagay yo konsa yo ye. Pandan se tan ke ou menm ou pase mizè, si vrèman. Men èske ou menm, tan kòm pou ou menm la, si w t ap bay yon jèn yon konsèy, yon jèn ki pou gen pou l vini, kòmsi ki wè yon zanmi, paske gen anpil jèn, lè yo gen zanmi yo kòmsi ki te vin isi a la, lè yo al Ayiti, yon moun yo konn di dyaspora antre, bagay sa, moun nan byen fre. And then zanmi k Ayiti la menm bezwen konn kisa w t ap pase. Paske depi l wè w fre, se ke li anvi vini tou, li pa bezwen konn nan ki esklavaj ou t ap fè, si se kay moun ou t ap dòmi, bagay sa yo. Ki konsèy ou t ap bay yon jèn ki gen pou l te vini, ki pa gen papye, ki anvi vini, ki wè yon zanmi l vini? Yon konsèy mwen m te ka bay yon jèn, pou mwen menm nan panse pa m, konsèy ke m te ka bay yon jèn parèy mwen, m te ka di w, pandan se tan ke w Ayiti ou poko pase mati a, a di ou poko pase l, m te ka bay yon konsèy, konsèy mwen m te ka bay, anvan w vini, ou chache ranje w avan w vini. Men si w pa chache ranje w avan w vini, se menm jan mwen menm mwen te fè a, se konsa w ap vini. Se mizè w ap vin pase menm jan avè m. E konsèy sa ke m te ka bay yon jèn parèy mwen. Ke pou l ranje l. Chache ranje l, ou konprann? Chache ranje l, a di, ou gen ti bout papye w nan men w, depi w gen ti bout papye w nan men w, a di ou alèz. Ou konprann sa m di w la? Ou alèz. A di mwen sèl konsèy sa ke m te ka bay yon jèn parèy mwen. Ou konprann? So, Sony, mèsi anpil paske ou te patisipe nan premye pati show la avèk mwen. And then mèsi paske ou aksepte pou pataje istwa w avèk mwen. So, mèsi avèk ou menm ki pran tan w pou te gade videyo sa avèk mwen. And then mwen swete ke ou te renmen videyo a. Pataje videyo a pou mwen, fè l rive lwen, ok? Pou yon lòt jèn parèy ou, jan ke w gade la, yon lòt jèn parèy ou ap gade l tou. So, n ap wè nan yon lòt, n ap wè nan dezyèm pati show a. So, m renmen nou anpil. Mèsi.